Ke depandamman nou pral fè w tande pawòl prezidan la repiblik ki se Jovenel Moïse, li menm jodi se 18 novanm, batay de Vètyè, anpil gwo pawòl pale. Depandamman lè w ap tande live la, ou ka toujou pataje l, abòne pou plis enfòmasyon, malgre anpil gwo pawòl te pale, lame, fòs lame Ayiti pral ranfòse. Malgre prezidan Jovenel li menm te gen anpil difikilte pou l t al nan fèt 18 novanm, batay de Vètyè, te gen anpil difikilte, anpil manifestasyon ki pa t vle li ale nan batay de Vètyè 18 novanm lan. Nou pral tande deklarasyon la repiblik ki se Jovenel Moïse. Kisa li pral di pou ensekirite ki manke an Ayiti? Anplis, kòman l pral ajoute lame Dayiti a? Malgre nou menm, prezidan la repiblik di li menm, anpil bagay kòmanse fèt, anpil gwo pawòl kòmanse pale, anpil bagay pral fèt pou konbat sekirite a. E nou menm tou nou kapab rete branche avèk Sony 509 pou plis enfòmasyon ou kapab pataje l avèk yon zanmi w pou ka toujou jwenn bon enfòmasyon. E rete branche n ap vin ak plis enfòmasyon pou ou e nou pral tande deklarasyon prezidan la repiblik ki se Jovenel Moïse. 2. Objektif nou se rive gen yon lame ki genyen ladan n, jan prezidan an te mande li, yon apeprè 5000 militè avan fen ane 2022. Jan prezidan Jovenel Moïse toujou di l, Se travay li konn travay e se konstwi li konn konstwi. Se pou sa li remobilize lame pou l kapab bay peyi a jarèt. Dekrè 9 oktòb 2015 sou òganizasyon epi fonksyonman ministè defans ba tout pwovizyon pou li kapab aji yon manyè pou li pote pi gwo kontribisyon nan mete yon klima sekirite nan peyi a. Se poutèt sa, nou gentan pran desizyon pou nou mete kanpe tout estrikti dekrè a prevwa, tankou Komisyon Pèmanan Defans Nasyonal la, Commission Permanente de la Défense Nationale, ki gen ladan n pwofesè inivèsitè, agwonòm, doktè, enjenyè, ansyen militè, etnològ ak anpil lòt konpetans ankò pou reflechi sou kesyon lame a avèk nou. Nou pran dispozisyon tou pou nou mete sou pye sèvis ransèyman jenero yo ak sèvis entelijans epi nou kòmanse ranje sistèm kominikasyon lame a. Pwochènman, n ap gen pou n mete kanpe Direksyon Defans Sivil la ak Direksyon Defans pou Pwoteje Anviwònman, Direction Défense de l'Environnement. Se 2 direksyon enpòtan nan batay lame a pral mennen pou l rezoud kesyon debwazman, ewozyon, deforestasyon k ap fèt nan peyi a e ki ap redwi e ki ap abime anviwònman nou. Tout gwo pwoblèm sa yo, se 2 gwo pwoblèm Fòs Ame Dayiti genyen, lame Dayiti gen pou li afwonte yo. Nou p ap menaje zefò nou pou nou mete sou pye yon lame pwofesyonèl, disipline, ki respekte lòd ak yerachi, jan sa dwe ye. N ap gen yon lame defansiv nan sèvis devlopman ak pwogrè ekonomik e sosyal peyi a. Wòl lame se patisipe nan devlopman peyi a, epi pote kontribisyon pa li nan mete estabilite pou envestisè lokal tankou etranje ka vin envesti pou kreye travay pou moun, konsa Ayisyen k ap sispann al pran malonnèt nan lòt peyi. Reconstruire notre système de défense et de sécurité est pour nous une urgence nationale. C'est pour cela nous saluons et félicitons l'engagement du président de la République, son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, et du Premier ministre, Monsieur Joseph Jouthe, qui se donnent corps et âme, sans ménager aucun effort, je répète, vraiment aucun, pour aider à la reconstruction de notre système de défense nationale par la remobilisation effective de l'armée d'Haïti. Si présentement des sceptiques ne sont pas encore convaincus du bien fondé de la remobilisation de l'armée, il n'est que d'attendre, car le temps ne tardera pas à leur désirer les yeux. Mwen pa ta ka fini diskou a sa a jodi a san mwen pa felisite kouraj ak detèminasyon wo eta majò lame a ak tout sòlda nou yo. Nou voye yon gwo kout chapo pou tout anplwaye sivil nan ministè defans tou. Depi sou direktè jeneral la, jous sou ti pèsonèl la. Nou pwofite okazyon an pou nou remèsye manm kabinè pa m nan, ekip k ap travay avè m pou mete tout bagay sa yo an plas. E se fèt lame a, se fèt pa nou tout. Pou m di pi byen, se fèt tout Ayisyen. Paske nan batay pou lendepandans peyi a, te gen sivil, tout Ayisyen ki te kenbe yon zam nan men li, te militè, li te angaje nan gran konba pou asire la dignité pour l'honneur du peuple de Jean Nouveau, le peuple noir d'Haïti. Je demande à la population haïtienne enfin d'accompagner l'armée d'Haïti dans ce processus de remobilisation. Militè yo bezwen sipò nou. Se yo se pitit nou, se nou, se frè nou, se sè nou, kouzen nou, tonton nou, yo se fanmi nou, yo se zanmi nou. Kidonk yo bezwen nou pou yo grandi, pou yo sèvi nou e pou yo sèvi peyi a. Je sollicite des responsables publics, politiques, des acteurs économiques, des organisations de la société civile, de la presse, leur solidarité dans le cadre de l'implémentation de ce grand chantier national. L'armée d'Haïti n'a pas de couleur politique. Elle n'appartient ni ne doit appartenir à qui que ce soit. C'est une institution de l'État, super partes, apolitique, soumise au pouvoir civil, chargée de la sécurité et de la défense du territoire. Ne la fragilisons pas. Apportons-lui notre soutien. Aidons-la à se reconstruire et à se renforcer. À la communauté internationale constituée de nations sœurs, nous les invitons à une collaboration historique visant à aider à reconstruire durablement les capacités de défense du pays. C'est l'occasion pour nous de remercier pour les efforts que vous avez consentis à accompagner nos institutions démocratiques dans leur stratégie de renforcement. Cependant, vous conviendrez qu'aucune démocratie ne peut fonctionner en dehors des structures garantissant la paix sociale, la stabilité politique et économique, conditions sine qua non au développement durable. Enfin, aux officiers, sous-officiers, soldats et cadres intermédiaires, la tâche qui vous incombe d'assurer la sauvegarde de l'intégrité de notre territoire est immense. Vous ne serez pas seuls, vous n'êtes pas seuls. Mais je ne vous demande qu'une chose. À chaque fois que vous portez vos uniformes, rappelez-vous du sacrifice de nos ancêtres pour qu'aujourd'hui vous puissiez poser cet acte. Soyez donc les dignes héritiers de ce suprême héritage. Vive l'armée d'Haïti, vive Haïti. Merci. Le ministre de la Défense, Monsieur Jean Walnard Denival, faire une vue, donner une vue panoramique de ce qu'est l'institution, de ce qu'a été l'institution, de ce qu'elle est aujourd'hui, des efforts qui ont été déjà consentis et ceux que nous devrions attendre des pouvoirs publics pour pouvoir avancer. Parce que la sécurité publique, la défense du territoire sont des éléments importants pour l'existence de notre nation. Le ministre a parlé de la solidarité qui est attendue de la population haïtienne pour que les forces armées d'Haïti avancent pour le bénéfice du pays. Les forces armées d'Haïti qui ne sont pas politiques, qui n'ont pas de couleur politique. Une armée définitivement au service du pays, au service du développement. Maintenant, nous souhaiterions inviter Son Excellence, Monsieur le Président de la République, Monsieur Jovenel Moïse, à partager avec nous ses propos de circonstance. Merci, asseyez-vous. Madame la Première Dame de la République, Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président du Sénat de la République, Monsieur le ministre de la Défense nationale, Mesdames, Messieurs les membres du gouvernement de la République, Monsieur le commandant en chef AI des Forces armées d'Haïti, Messieurs les membres du haut état-major des Forces armées d'Haïti, Mesdames, Messieurs les membres du corps diplomatique, Mesdames, Messieurs les représentants des grands corps de l'État, Messieurs les membres du haut commandement de la police nationale d'Haïti, Messieurs les attachés militaires du Mexique en Haïti, Mesdames, Messieurs les représentants des organisations internationales, Madame, Messieurs les représentants du corps consulaire, Mesdames, Messieurs les représentants d'organisations de la société civile, officiers, sous-officiers, soldats, Mesdames, Messieurs les représentants de la presse, concitoyens, concitoyennes. Ayisyen, Ayisyèn k ap koute m nan kat kwen peyi a ak nan dyaspora a. 18 novanm se yon gwo dat nan listwa nou kòm pèp. Dat sa a fè n sonje dènye kokennchenn batay lame endijèn nan. Lame sa a ki te gen nan tèt li Jeneral Jean Jacques Dessalines, lame sa a te fè yon batay kont twoup Jeneral Rochambeau, yon batay ki fè jodi a nou gen yon peyi lib e endepandan. Batay sa pa t fasil. Li pa t fasil ditou pou sòlda nou yo. Paske yo te gen anfas yo pi gwo lame ki te genyen nan epòk sa a, lame blan franse ke Napoléon Bonaparte t ap dirije. Yo te vle kenbe nou toujou nan lesklavaj ak kout fwèt nan do nou, eksplwate nou, souse san nou, fè chyen manje nou, pou te kontinye piye tout richès koloni an te genyen. Zansèt nou yo te reziste, yo te di non, sa pa ka kontinye. Nan linyon ak solidarite, avèk anpil detèminasyon, anpil kouraj, anpil volonte, anpil taktik, lame endijèn nan te rive retire chenn nan nan pye nou. Yo te fè lemond antye rekonèt ke pèp sa a, yo te fè rekonèt li kòm nasyon. Gwo objektif batay Vètyè a, se te konsakre viktwa dwa a lavi nou genyen, dwa pou nou vin sitwayen, dwa pou nou viv lib, dwa pou nou gen ledikasyon, dwa pou n gen lasante, dwa pou n gen bon jan jistis ak sekirite, dwa pou n ka viv tankou moun. 217 lane apre, kisa konsta a ye? Se vre, nou p ap resevwa kout frèt kolon nan do nou ankò. Se vre, nou pa gen chenn nan pye nou ankò. Se vre, nou p ap mouri pa santèn nan kal batiman k ap soti ann Afrik ankò. Men, nou toujou rete esklav lahèn, ladivizyon. Nou toujou rete esklav chire pit. Nou rete esklav lamizè, esklav enjistis sosyal ki anpeche nou pran wout devlopman ekonomik, sosyal ak politik tout bon vre. Batay Vètyè pa t fèt pou 217 lane apre, Ayisyen ap viv san kouran elektrik. Batay Vètyè a pa t gen okenn sans si 217 lane apre, tout kantite Ayisyen sa yo, yo pa konn li, yo pa konn ekri. Batay Vètyè a pa t fèt pou yon ti gwoup moun konprann se yo ki moun, epi gwo majorite popilasyon an pa moun. Batay Vètyè a pa t fèt pou Ayisyen ap dòmi nan labou, jan n ap gade sa avèk lapenn nan plizyè zòn nan peyi a, nan anpil katye popilè nan zòn metwopolitèn nan e nan anpil katye popilè nan gwo vil yo tou. Se pou sa, depi nou rive nan tèt peyi a, nou te pran desizyon pou n te kòmanse lanse pwogram lojman sosyo yo. Pou yon rezon ou pou yon lòt, pandan 2 zan e 2 mwa, premye pwojè sa yo bloke nan zafè kontwòl. Se nèke nan mwa septanm 2020 an ke premye pwojè ki ta sipoze lanse depi 2017 pou te konstwi kay pou polisye, pwofesè lekòl, pèsonèl swayan, militè, tout lòt moun, tout lòt ayisyen ki pa gen mwayen yo. Men, anfèt, jan m sot di nou, pou yon rezon ou pou yon lòt, pwojè yo te bloke. Men gras a Dye, yo derape kounye a. Batay Vètyè a pa t fèt pou move sitiyasyon fòse plizyè milyon Ayisyen pati kite peyi a pou yo al viv lòt bò dlo ak anpil nostalji. Batay Vètyè pa t fèt pou manman lwa peyi a mete deyò plizyè milyon Ayisyen nan zafè politik peyi yo. Batay Vètyè a pa t fèt pou gen tout eksklizyon ak divizyon sa yo. Batay Vètyè a pa t fèt pou goumen pou pouvwa rann nou avèg. Pou goumen pou pouvwa rann nou pafwa nou bliye wout nou, kote nou ye, kote n soti e ki bò n pwale. Batay Vètyè pa t fèt pou Ayisyen mouri grangou. Sa gen 17 lane, lame endijèn, 217 lane, lame endijèn nan te batay nan Vètyè pou tout popilasyon an te konn modènite, kèlkeswa kote w ap viv, kèlkeswa nan kwen kote w ap viv nan peyi a. Ke w ap viv nan seksyon kominal Galèt Potonye, jis nan komin Ansdeno, ke w ap viv nan twazyèm seksyon kominal nan komin Kapoti, ou se Ayisyen ki te ki gen dwa menm jan ak tout Ayisyen k ap viv lavil. Yo te batay pou tout Ayisyen gen dwa jwenn lopital. Yo te batay pou tout Ayisyen ka gen kouran lakay yo. Yo te batay pou sant sante konstwi. Yo te batay pou doktè, enfimyè, famasyen te ka atravè tout peyi a pou bay moun ki malad yo bon jan swen lasante. Batay Vètyè te fèt pou pitit mwen ak pitit ou al lekòl pou yo gen bon ledikasyon ak enstriksyon, pou yo jwenn inifòmasyon. Batay Vètyè te fèt pou tout moun jwenn jistis, kit li se malere, kit li se grannèg, kit li se moun nwa, kit li se moun po klè, kit li se moun lavil, kit li se moun andeyò. Batay Vètyè a te fèt pou etidyan yo gen aksè a kredi lè yo fin etidye pou yo monte antrepriz yo, jan nou fè l nan pwogram PAPEJ la, oubyen pou yo ka entegre administrasyon piblik la aprè konkou san marenn, san parenn. Batay Vètyè a te fèt pou n te gen plizyè baraj idwoelektrik tankou jan jeneral la sot maspinonnen l, militè yo ki t ap travay nan konstriksyon baraj Maryon. Jodi a, Ayiti gen plis pase 280 rivyè. Men reflechi, konben nan yo ki genyen baraj sou yo? Depi kilè yon dènye baraj te konstwi ak rezèvwa sou li? Reflechi, n a konprann poukisa jodi a li enpòtan pou nou kapab met tèt nou ansanm. Baraj irigasyon ke militè yo, e m pwofite okazyon an pou m remèsye yo, felisite yo, jèn ki te travay Maryon lajounen kon lannuit, ki fè ke jodi a, baraj Maryon a anviwon 90 pousan fini. Baraj sa ki fèt, ki gen rezèvwa, ki ka tranzite anviwon 20 milyon mèt kib dlo, ki ka kenbe 10 milyon mèt kib, ki ka pwodui kouran pou retire pèp la nan fènwa, ki ka pwodui bon jan dlo pou moun Terye Wouj, moun Gran Basen ak moun Opèch ka bwè. Sa vle di, se pou sa zansèt yo te goumen. Yo pa t goumen pou nou yonn te kanpe anfas lòt. Yo pa t goumen pou nou yonn te nan rayi lòt. Mwen vle pwofite okazyon jou 18 novanm sa a pou m eksplike nou sans batay mwen an nan tèt Leta a. Depi m rive nan tèt peyi a, mwen vin jwenn yon peyi divize, dechire, on peyi ki anba grif on ti gwoup moun, on peyi kote de moun deside gen moun ki pa moun ladan l. Tout jefò m ap fè se pou nou koud mòso yo. Tout jefò m ap fè se pou n ini sektè yo. Tout jefò m ap fè se pou m rekonsilye nasyon ak tèt li. Tout jefò m ap fè se pou Ayisyen ka rive konprann se yo k dwe met tèt yo ansanm pou retire peyi a nan sa l ye. Pèsonn p ap vin fè l pou nou. Sans batay pa m nan, se pa drese yonn kont lòt, se pa mete moun rich anfas moun pòv. Peyi a bezwen tout pitit li. Sans batay pa m nan, se pa defann enterè ni moun rich ni moun pòv, men se defann enterè tout moun. Mwen pa gen dwa voye pèsonn al kraze, al boule byen ak magazen moun sou pretèks ke l rich. Tout moun se Ayisyen. Sans batay pa m nan, se pou gen yon pataj ekitab nan richès peyi a. Se pou bon kondisyon travay mete pou travayè yo. Sans batay pa m nan, se pou liberasyon Leta a ki an kaptivite, Leta kote yon gwoup moun deside di Leta a se pou yo l ye, Leta a se yo l la pou sèvi, Leta a pa la pou sèvi majorite a. M ap batay pou Leta sèvi tout moun san fòs kote. Pou tout moun, kèlkeswa nivo ekonomik ak sosyal yo, peye taks ak enpo yo pou Leta gen mwayen pou l sèvi tout moun, kèlkeswa koulè w, kèlkeswa kote w rete, kèlkeswa kote w soti. Lè m ap mande pou tout moun peye taks ak enpo yo, pou sispann fè kontrebann, Lè m ap mande pou moun sispann fè espekilasyon sou dola, pou moun sispann fè sifaktirasyon, mwen pa gen kont ak pèsonn. Mwen vle tout moun konn sa. Men mwen gen kont ak move ajisman sa yo. Sans batay pa m nan, se pa mete moun nwa anfas moun po klè. Paske lame endijèn ki te fè batay Vètyè a te gen jeneral, ofisye ak sòlda nwa, tankou jeneral, ofisye ak sòlda milat tou. Sa vle di, tout ewo yo ki te pase a, yo tout te gen milat pami yo, te gen moun nwa pami yo. Yo tout te melanje ansanm pou goumen pou nou te ka viv nan kwen tè sa a nan diyite ak fyète. Sans batay pa m nan se pa mete pèp la anfas lapolis ni lapolis anfas pèp la. Se pa mete lame anfas lapolis ni lapolis anfas lame. Se pa mete lame anfas pèp la ni pèp la anfas lame. Sans batay pa m nan, se mete fòs lame a fòs polis la ansanm pou bay popilasyon an sèvis. Se pou sa jodi a, nan defile a, nou wè prezans lapolis ak lame, paske se de branch yon sèl zwazo. Yo chak gen enpòtans yo, paske konstitisyon peyi a rekonèt tou de fòs sa yo. Yonn dwe konplete lòt nan sèvis y ap bay pèp la. Lapolis la la pou pwoteje, sèvi ak bay popilasyon an sekirite. Lame egziste pou pwoteje nasyon an, pwoteje fwontyè peyi a, konbat teyoris, pote kole lè gen dezas natirèl nan konstwi wout, pon, ayewopò, baraj, irigasyon elatriye. Kidonk, tou de fòs sa yo egziste pou sèvi nasyon an. Sans batay pa m nan, se pou enstitisyon finansyè, tankou Bank Nasyonal de Kredi, Bank Popilè Ayisyèn, Ofis Nasyonal Asirans Vyeyès, Fon Devlopman Endistriyèl, se pou enstitisyon sa yo, yo egziste pou tout moun. Enstitisyon sa yo pa ka sou kontwòl yon seri de oligak kowonpi k ap piye peyi a, k ap piye yo o detriman majorite popilasyon an. Ona pa la pou yon ti gwoup moun, mwen di l, e sa k pa vle tande l, mwen toujou di l m ap anfas yo. Jan nou rive koumanse fè sa ak lajan Lona k ap konstwi kay nan Dèlma pou pèp la. Se sa nou di e se li k pou fèt paske se pou sa moun ki te vote nou yo te vote nou. Yo pa t vote nou pou n al chita nan ti resepsyon, nan ti koulout ak yon seri de moun k ap peze Leta, k ap souse l depi digdantan. Yo te vote nou pou nou montre aklè ke majorite a ap soufri twòp. Moman an rive pou nou ba l sa ki pou li, pou nou ba li sa ki rezève pou li. Lè nou montre volonte nou pou nou fè enstitisyon sa yo sèvi majorite a, gen anpil moun ki fache. Men nou pa gen kont ak pèsonn. Nou pa gen pèsonn ke nou gen kont avèk yo. Nou gen kont avèk yon sistèm kote yon gwoup moun mete l kanpe, chak tan sistèm nan vini pou l kraze, yo rejenere l, paske yo gen kapasite pou sa, pou yo fè viktim tounen bouwo, pou yo fè bouwo tounen viktim. Yo gen kapasite pou yo fè moun k ap bay laverite tounen moun k ap bay manti, moun k ap bay manti tounen moun k ap bay laverite. Nou pa aji nonplis ak mechanste lè nou pran mezi pou n leve eskanp figi goud la pou n diminye nivo enflasyon an ki fè jodi a pwodui premyè nesesite yo desann. Si gen sektè ki afekte pa mezi sa yo, Leta la pou tande yo, pou asiste yo. Men mwen vle pou tout moun konprann ke mezi sa yo bon pou majorite popilasyon an, sa vle di pou pitit pèp la. Nou pa gen kont ak pèsonn nonplis lè Leta deside pou l refòme sektè enèjetik la ki fè jodi a pri gaz la desann lè n ap aplike lwa mwa mas 1995 lan sou kesyon pwodui petwolye yo. Nou pa gen kont ak moun. Nou pa gen kont ak pèsonn. Paske Leta te konn pèdi chak mwa plis pase 2 milya goud nan finanse pwodui petwolye, alòske Leta bezwen lajan pou l konstwi lekòl, lopital, sant sante, peye anplwaye, achte ekipman ak materyèl pou lapolis elatriye. Se vre, gen moun ki pa kontan, men pito ou menm ou pa kontan, men majorite a, li kontan. Mwen tande anpil plenyen. Gen de konpayi ki pa fè menm, m di kèk antrepriz ki pa fè menm kantite pwofi yo te konn fè. Men pa bliye, fòk gon jou, gon moun ki te vini pou l te di Abraram di sètase. Enben, se lè a k rive la a. Sistèm peze souse sa a, ki fèt pou on ti gwoup moun sèlman, fòk gon moun ki te vini pou di pou Leta dwe pran tout mezi k ap pote jistis ak reparasyon sosyal bay pèp la. Nou pa gen kont ak pèsonn. Lè Leta deside fè ministè travo piblik jwe wòl li nan konstwi wout nan tout peyi a, konstwi ayewopò nan vil Jeremi, menm jan l pral fè l nan Pòdpe, san l pa gaspiye ti resous finansyè peyi a genyen. Ayiti pa gen anpil kòb. Ti sa l genyen yo, fò n itilize yo nan bon jan kondisyon. Gen moun ki ka santi enterè yo menase, paske yo te konn jwenn gwo kontra 1 milyon ki konn monte jiska 1 milyon 500 mil dola chak kilomèt revètman wout. M vle jodi a klarifye sa pou tout moun, lè prezidan an di ke on kilomèt wout ki te konn koute 1 milyon ak 1 milyon 500 mil dola, jodi a Leta ap peye 150 mil dola. Gen anpil moun ki konprann li mal. M vle nou konprann sa trè byen. Paske tou manti pa fon, fò je pèp la l rive t kale, lè y ap pale avèk li, l ouvè zòrèy li pou l tande. Se pa kilomèt wout, sa vle di, lè w ap fè yon wout, gen prèske 3 pati ladan. Gen terasman an, sa vle di lè w wè ou retire move tè ki genyen, vin ak bon jan ranblè. Li genyen zafè ouvraj yo, sa vle di konstriksyon pon avèk tout kanal yo, e twazyèm pati a, se revètman wout la, sa vle di lè w ap met asfat sou li. Se pati sa a, se ladan m rete. Se li k te konn koute 1 milyon a 1 milyon 500 mil dola. Jodi a, li koute anviwon 150 mil dola. Sa vle di pèp la. Pèp la rale yon souf, paske ann fè yon ti refleksyon senp. Peyi a bezwen 6000 kilomèt wout pou nou entèkonekte tout komin yo antre yo, pou n entèkonekte tout depatman yo antre yo, pou n entèkonekte seksyon kominal yo antre komin yo. E poutan, pran, ann fè yon ti kalkil, si w ta di ou rete lè pou fè revètman wout sa yo, sa on milyon dola, miltipliye l pa 6000, n ap wè nou bezwen 6 milya dola pou n ta fè revètman tout wout nan peyi a. Men miltipliye l pa 150 mil dola, n a wè konben kòb ke w bezwen pou fè tout revètman wout nan peyi a. Se pou m di nou, se pou tout moun ki nan zafè konstriksyon wout mete tèt yo ansanm. Konpayi ki nan zafè konstriksyon wout, m wè k te fè gwo kout jounal, ki te ban m gwo frap, ki te mòde m ak dan dèyè. Jodi a m ap di nou, fon ti ouvè bouch nou, lache dan an. Nou pa bezwen mòde m. Mwen vin di nou tout. Mete men ak travo piblik pou nou fon konbit, menm jan zansèt yo te fè l pou te ban nou endepandans. Mete men pou nou konstwi tout wout nan peyi a. Nou tout, nou se pitit Desalin, Petyon, Kristòf, nou tout, nou la pou n kapab travay pou nou bay peyi sa a dezyèm endepandans sa a, endepandans devlopman an, endepandans ekonomik sa a ke peyi sa a reve, men l p ap jwenn ni nan hing hang, nan batay yonn ak lòt. Pèsonn pa bezwen boude, pèsonn pa bezwen fache, epi fè kont si Leta a deside fè refòm nan zafè elektrisite a, pou l bay kouran, bon jan kouran, 24 è sou 24 nan tout peyi a. Leta te konn depanse 20 milyon dola ameriken pou sèlman katrèdtan a senkèdtan kouran. Nan kèk zòn nan peyi a, fò n pa bliye, se pa nan tout peyi a. Pa egzanp, moun Jeremi k ap gade m, k ap tande m la a, yo te konn gen kouran lè fèt Nwèl, lè fèt Lasenlwi, avèk lè gon gwo chèf k ap vin nan Grandans. Moun Pòdpe, eksplike yo ki lè w te konn gen kouran. Moun Wanament, moun Senmak, pale avè yo pou di yo ki lè w te konn gen kouran. Moun Tigwav, moun Miragwàn, moun Jakmèl, moun Vye Boudaken, moun Aken, pale avèk yo pou nou di yo ki lè nou te konn gen kouran e nou menm èske se pa Ayisyen nou ye tou, moun Dondon. Di yo èske nou menm, paske n ap viv an pwovens, se pa Ayisyen nou ye tou. Jodi a, plis pase 50 komin nan peyi a gen tan ap jwi plis pase 12 èdtan kouran pa jou. Gen nan yo ki gen 18 èdtan kouran pa jou. Anpil kote nan peyi a kòmanse konprann lè m te di nan mwa novanm 2019 la, yon jou tankou jodi a, m te prezante ekskiz mwen devan pèp ayisyen an, mwen te di yo, sa gen egzakteman 1 an, si yo wè nan 2 zan m pa t bay kouran an, se paske m pa t konprann si te gen tout pikan kwenna sa, si te gen tout mi sa yo pou kraze, si te gen tout rivyè sa yo pou janbe, si te gen tout dife sa yo pou janbe. Men m vle di nou sa pèp la jodi 18 novanm 2020 an, mwen nan mitan dife yo e m ap janbe yo. M ap janbe yo paske lè m te mache pandan 22 mwa nan tout peyi a, m te wè eta nou, mwen te wè sitiyasyon nou, mwen te wè sa nou t ap mande m, paske m te pale pre ak nou. Pa bliye, m te konn dòmi lakay nou, mwen te konn tande nou. Se pou sa jodi a, se desizyon sa yo m ap pran, se de desizyon ki difisil. Lè w pran desizyon pou 20 milyon dola k te konn depanse, sèlman 6 milyon dola ki depanse deja, kòmanse fè pwogrè sa nou kòmanse wè nan zafè kouran an, nan jou k ap vini yo, jou k ap vini yo la, pa twò lontan, tout peyi a ap gen kouran 24 sou 24 la ak menm 20 milyon dola a. Menm 20 milyon dola sa a ki te konn kenbe prèske tout peyi a nan blakawout la wi, menm 20 milyon an. 20 milyon dola sa a pral klere je w, li pral klere je pitit ou, li pral klere je fanmi w, li pral klere je ou menm ki nan opozisyon, l ap klere je w tou, paske lakay ou pral gen kouran. Depi nou pale de zafè sa a, zafè kouran sa a mete peyi sa a nan yon sitiyasyon prèske pafwa w pa menm konprann. Kidonk, tout moun konprann aklè pouki peyi a vle pran dife, kout zam ap tire pasi pala, paske gen gwo enterè ki menase. Men, m ap di w, ou menm ki santi enterè pa w menase, fèt atansyon. Fèt atansyon paske se Leta ki menase enterè pa w pou enterè pèp la. Sa vle di, si ou pa ka konprann, Leta gon sèl wòl se fè w konprann. E se wòl sa kòm chèf deta jodi a m gen, m ap fè w konprann ke enterè pèp la se li menm ke tout moun dwe respekte dabò. Fòk chak moun ki genyen djòb pèp la nan men yo pran responsablite yo. Fò yo pran kouraj yo a de men. Moun ki genyen djòb leta nan men w, sa vle di djòb pèp la, pa ka nan danse kole ak moun k ap finanse dezòd nan peyi a. Moun ki gen djòb leta nan men w pa ka chita an kachèt pou ap bwè gwo diven ak moun k ap piye peyi a. Moun ki gen djòb leta nan men w, ou sipoze gon grenn zanmi. Zanmi w sipoze rele pèp ayisyen an. Zanmi w sipoze rele moun sa yo k ap rele nan ensekirite, moun sa yo ki grangou, moun k ap viv nan kras yo, moun sa yo se yo k pou zanmi w lè w gen djòb leta nan men w pou w kapab goumen pou w retire yo nan sa yo ye. Anpil gwo enterè pran gwo pataswèl nan men refòm k ap fèt nan peyi a. Men mwen vle nou konprann ke anpil nan rezilta goumen sa yo k ap fèt la, nou p ap ka wè yo jodi a. Se pou sa nou mande kolaborasyon ak bon jan konprann tout moun. Paske lè ou di ke ou nan grangou, se pa demen maten l ap rezoud. Sa vle di fòk enfrastrikti agrikòl yo, yo konstwi. Y ap pran tan pou yo konstwi. Lè yo fin konstwi, se lè sa a nou pral kòmanse travay pou pèmèt moun kapab wouze tè yo. Jan sa kòmanse fèt nan prèske anpil plèn nan peyi a. Nou kòmanse enstale sistèm ki mache ak solèy. Lè n te di l pandan kanpay la, anpil moun te ri nou. Yo pa t menm konprann sa n t ap di. Jodi a, mwen byen kontan wè se moun sa yo yo konsidere kòm de moun ki sot lwen, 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 lwen yo. Se yo k konprann ki enpòtans sistèm solè a k ap ponpe dlo jodi a pou wouze jaden yo. Se yo menm ki di ke solèy ki te konn griye jaden yo, jodi a se solèy sa a k ap wouze jaden yo. Ayisyen frè m ak sè m, ofisye, souzofisye ak sòlda k ap koute m nan 4 kwen peyi a, Ayisyen frè m ak sè m k ap koute m nan dyaspora a, batay Vètyè a ap pèdi sans li si mwen menm avè w pa konprann nesesite pou nou ini nou, pou nou ofri jenerasyon k ap vini yo yon peyi ki pi bon pase sa li ye jodi a. Batay Vètyè a ap pèdi sans si nou pa mete lògèy ak ti enterè mesken pa nou akote pou nou yonn gade lòt nan zye san koken, san mètdam, pou n pran angajman mete peyi a sou wout devlopman ak kwasans ekonomik tout bon vre. Pèsonn p ap vin fè l pou nou. Mwen di pèsonn. Se nou ki pou mete tèt nou ansanm pou nou fè yon dènye sakrifis pou peyi a. Se pou sa, chak jou, m toujou di l, mwen pare. Pa gen sakrifis ki twò gran pou peyi sa a. Mwen la nan tèt peyi a, mwen ka di nou, konsta ke m fè yo grav anpil, paske les mauvaises habitudes ont la vie dure. Gen de moun nou wè k ap fè tèt yo parèt, lè n gade yo, ou konprann se yon rad blan k sou yo, epoutan, rad la tou wouj, sa w wè a se pa sa. Se pou nou leve klere je nou. Pèp la, pa kite yo ban nou zannanna pou sizàn. Ouvè je nou, ouvè zòrèy nou pou nou kapab konprann ki wout nou gen nou menm pou nou kanpe pou nou fa peyi sa a. Batay Vètyè a pèdi sans li si 217 lane apre, nou pa pran mezi pou tout Ayisyen nan peyi a ka konn li ak ekri. Batay Vètyè ap pèdi sans li si 217 lane apre nou pa ka gouvène peyi a akoz tibilans politik. Wete kò w pou m mete kò m. Mefyans yonn kont lòt, kout ba, fè manti sou lòt, monte konplo sou lòt, aprè pou di se politik w ap fè. Bagay la pa ka mache konsa. Jodi a, se mwen ki nan tèt Leta a. Batay m ap envite nou fè a, se kont linyorans, se kont analfabetis, se kont ensekirite, se kont trayizon, se kont divizyon ak eksklizyon. Nou wè nan kisa bagay sa yo mete nou apre 217 lane endepandans. Se pa nou ki pi sòt pase tout pèp sou latè. Dayè, m ap di nou, nou se pèp ki pi entèlijan sou latè. Poukisa jodi a, lè nou soti kite peyi a, kote nou rive yo, nou toujou les meilleurs pami moun k ap travay yo? Epoutan lakay nou, nan divizyon, nan chire pit, nan hing hang, nou pa janm kapab mete konpetans nou o sèvis byennèt majorite a. Nou pa gen de chwa, se antann pou nou antann nou. Rezon pou nou ini nou, pou nou antann nou yo pi fò e pi plis pase difikilte ki divize nou yo. Inite a endispansab si nou vle reyalize rèv pou n gen yon sosyete modèn, yon peyi kote moun ka viv nan diyite ak fyète. Kòman w ka konprann yon prezidan monte, li di pou l met kouran nan peyi a, epi pou l jwenn tout rezistans sa a, tout batay sa a kont kouran ke l deside mete nan peyi a? Nou dwe ini fòs nou, kouraj nou ak volonte nou pou n chèche byennèt ak lapè pou 11 milyon 500 mil Ayisyen k ap viv ann Ayiti ak anviwon 4 milyon k ap viv nan dyaspora a. Nou menm elit politik, ekonomik ak entèlèktyèl peyi a, Ayisyèn ak Ayisyen k ap gade nou di, nou responsab byennèt pèp la tankou malè li, mizè pèp la tankou richès li. Nou responsab lapè pèp la tankou lagè yon pòsyon moun ap chèche a. Se nou ki elit peyi a. Se nou menm politisyen yo. Se nou menm moun ki gen lajan yo. Se nou menm entèlèktyèl yo. Se nou menm ki responsab ki bò nou vle mennen peyi a. Batay kont inyorans, kont inegalite a, fò nou fè l. Se pi gwo defi k ap tann nou kòm dirijan politik responsab nan desizyon n ap pran pou oryante pèp la sou chimen demokrasi ak respè dwa tout moun. Se pi gwo defi k ap tann nou kòm lidè relijye ki la pou gide pèp Bondye a sou chimen lapè, lanmou ak padon. Se menm defi k ap tann tout lidè dopinyon, sa vle di gwo moun k ap pale nan radyo yo. Se menm defi sa k ap tann nou nan di laverite, nan bay bon jan enfòmasyon san fòs kote, san manipile lopinyon nan yon sans ou nan yon lòt pou detwi peyi a. Se menm defi sa k ap tann sèten moun nan sektè prive a, ki reprezante yon bon pati nan fòs ekonomik peyi a, ki pa dwe jwe ak mizè yon kategori moun pou kontwole konsyans yo, pou achte diyite yo. Ou pa dwe fè moun sa yo itilize vyolans pou defann enterè pa w o detriman de majorite pèp la k ap koupri nan kras ak mizè. Se menm defi sa a k ap tann mwen tou kòm prezidan peyi a pou m fè yon depasman, pou m mete ògèy mwen akote, pou m konprann ou menm ki pa renmen m, ki wè tout sa m fè pa bon nan zye w, pou m di w vini. An nou swiv zansèt yo. An nou swiv sa yo te fè pou te ban nou endepandans. Nou sonje chita yo te chita le 18 me 1803 nan Akayè. Se menm defi sa a. Se li menm k ap tann mwen. E se pou sa, m pa janm menaje efò m. Mwen travay lajounen kon lannuit pou m ka wè si chita tande istorik sa a, nou ka fè l pou mete Ayiti sou wout chanjman nou tout reve a. Paske, pèp ayisyen an bouke, moun k ap viv nan dyaspora a yo pa kapab ankò. Yo anvi tounen lakay yo. Yo renmen peyi yo. Men, sa p ap ka fèt si nou pa met tèt nou ansanm pou gen de refòm ki fèt an pwofondè pou n mennen peyi a sou wout devlopman ak chanjman tout bon vre. Ke Bondye beni Ayiti. Ayibobo pou Ayiti. Mèsi anpil. Merci, Excellence, pour vos propos de substance. Maintenant que nous approchons vers la fin de la cérémonie, le bataillon va être à nouveau mis à l'œuvre en commençant par une exhibition de peloton. Batayon! Parad! Woup! Peloton d'honneur! An avan yo, sant. Mach! Le peloton d'honneur est constitué par nos jeunes dames de la dernière promotion de soldats.